Wè aswè a, m ap fè bagay la wè tchat. Krak mwen ye. Krak mwen ye. Mwen, m pale nèg yo. Chak aprèmidi, m pale nèg yo, m di nèg yo pa baze konsa lè aprèmidi. Paske nan aswè gon lòt bagay m fè. Sa pa anyen monchè, nou ka toujou baze. Etan n ap pale a la menm. Yo, maestro, si pandan n ap mache la menm, nou jwenn 300 dola atè menm, kòman n ap separe? Se l menm. 50 monchè. 150. Ou fou, ou fou. Bon, konnen m pi gran. 290 pou mwen, 10 dola pou ou, monchè. Ou fou. Timoun ki fèk. Rete monchè. Non, monchè. Monchè. Vin, ou va vin jwenn. Vin jwenn. Gade misye, mesye. Talè m ba Ou va vin, ou va, ou va, ou va. Ah, monchè. Monchè, mesye. Eh, sa gen la? Sa gen la nan zòn nan, mesye? Vin pale w. Vin pale w. Kanpe la. Kanpe la. Fèmen bouch nou. Eh, kisa? Te pran plis ke mwen. Te pran. Sa l pran? Li pran, li pran, li pran, li pran plis. Kisa pran plis la? Non, non, non. Se yon kòb n ap separe. On kòb n ap separe? Pou yon kòb n ap fè tout bagay sa? Tande m non. Se yon kòb n ap separe. M bay misye 50 goud, mwen menm m pran 290. Oh! Se pou kisa pwoblèm nan? E timoun misye ye. Eh, ou pi piti? Sa pral fè ankò? Eh, ou pi piti? Wi, mwen pi piti. Men se pa gen dwa sa. Kòman ke li pi piti? Ou bay plis, ou bay plis la. Ou pran plis la. Se pa gen dwa, se pa gen dwa. Se pa gen dwa sa non. Eh non, kòman, mwen ou menm, mwen ba w byen. Ou se timoun, sa ou ba ou dwe pran. Se pa vre? Sa ou dwe pran. Men ou menm ou dezòd tou. Non, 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 kòman, kòman ou fache? Ou pi piti, ou pi piti. Pa fache sou granmoun. Paske m nan lari ki fè l ap di. Se pa la. Eh, men, atansyon. Wè la, c'est un granmoun ki te pale. C'est un cousin ou frère? Kouzen misye. Wi, wi, c'est un grand cousin, grand cousin dans la famille. Se pa vre? Wi, c'est un petit cousin dans la famille. Sa gran kouzen ba ou, ou dwe pran. Tande? Wi, wi, kote kòb la? Kot kòb la? Non, nou pa jwenn. Si nou jwenn li nan wout la, nou pa jwenn kòb la, non. Nou pa jwenn kòb, non. Si nou jwenn nou, nou gen pwojè avè kòb. Nou poko gen kòb la nan men nou. Si nou jwenn li. Se sa. Ann al jwenn li lakay la, ann al.